Tchyet, jan m grangou la mesye, mwen m pase ti pati nan wout mwen nan nini. Gato tèlman gou mesye. Oh, ki tenten sa mesye? Bay mwen pou mwen mesye. M ap manje, m ap sive nèg. Ah, man, se sa mwen manje tande. Gade sa gou la mesye. E pa ti bab? Oh, oh. Oh, kolòn, pase met chita. Ah, nou chita, wè, nou pa wè lontan, men, nou pa wè lontan. Ah, nou, e ba serye vre, nou pa. Sa nou regle menm, frè? Ah, nou la, men, nou konnen nan peyi sa fòkè la, nou la, wi, men. Nou la, men, monchè, ou konnen m santi m cho la, men, m te wè mouchwa nan men, aprè m se figi m nan, oh, ou cho, men, ou te nan frizè, men. Kòman sa, menm? Ou pa patnè m ankò, ou pa ka prete m mouchwa m siye figi m, menm? Mouchwa sa, menm, si m ba ou l, menm, mouchwa gen anpil sekrè kache ladan l, menm. Ki sekrè, menm? Oh. Ou janm fè m sekrè, menm? Bon, e patnè m, ou tou ban m tout, ou tou pale m tout vi w, menm. Yo, wè mouchwa sa, menm, se mouchwa k pral delivre peyi a, wi. Ki pral delivre peyi a? Ou wè nan kisa tout jèn yo revin ye kounya, menm. Se pa mouchwa sa pou m. Alò, yon mouchwa m mande w prete kòm patnè m, w ap ban m tout près sa yo, menm. Sa k pase la, frè? Yo, wè mouchwa sa, menm. Fòk m pran mouchwa pou m souke l, pou lemond antye ka souke tou. Tankou se tranbleman de tè. Ou pa eseye la m wè. Hein? Yo, si m souke mouchwa sa menn, tout peyi ap kraze wi menn. M oblije ri. Bagay tout bon w ap di la menn. Wi menn, ou pa eseye, bon m eseye pou ou pa mouchwa, mouchwa make l'union fait la force. M konnen. Avoka ap montre m pa konn istwa peyi a. Yon fòs mwen genyen menn. M konnen, ban m eseye m wè. Non monchè, wi sa va. Ou souke la menn. Ban m souke mouchwa m wè. Mouchwa, mouchwa a pa. Ou dwòl anpil wi menn, gade yon nèg. Yo, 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 ti bab, sa k gen la, sa k gen la frè m? Wè la, m nève la, m byen nève la. M byen nève la, ou konn poukisa m vin la byen frè. Ah monchè m konnen poukisa monchè. Si w pa vle m, wè si w pa vle m fè w vale kiyè, ban m mouchwa zanmi. Sa w gen la? Ki bagay misye ap di m la, ban m mouchwa zanmi, mouchwa m vin dèyè frè, mouchwa m vin dèyè frè m. Eskize m. Yo, m konn jwe kawo avan men, ou pa fè m si. Misye ap fè m si. Sa misye gen la? Ban m mouchwa frè. Ou prete bagay mwen, ou pa janm ban m mouchwa. An mouchwa pou ou t ap fè stil konsa? Li pa ban m. Misye, depi misye prete yon moun bagay fò li fè moun wont. Jan li fè sa w te ye la frè? An misye a vle di misye ap ba w manti mouchwa pou li. A dat pou m di m ban mouchwa non menn. Ki bagay misye? Ah monchè, sa w gen la? M pa konn jwe kawo non mon zanmi, ban m mouchwa frè m, ban m mouchwa. Men men mouchwa men. M tou swe la, ban m mouchwa frè m. Ban m mouchwa menn. Sa misye ap fè m la? E ka fout ba l mouchwa. Pa moun non menn. Pa se moun ou te ye papa. A sa w gen la bigin? Mouchwa m pou mwen, ban m mouchwa m frè. Ban mwen tande papa. Sa l gen rèd konsa mesye? Ban m fè moral ou ti salop. Ban m fè moral ou. Konsa w pa moun menn. Ah sa w gen la menn. Konsa w pa moun frè. Mouchwa menn. Mouchwa menn misye. Pa ban m pawòl zanmi m. Pa ban m pawòl ou pa moun menn. Gade mouchwa vin tounen vin jwenn mwen ankò. Enben, enben, on blag w ap ban m la kounya. Gad misye. On blag. Gade tenten mesye. Ah misye gen la. Ou fèk anpil wi menn. Ey, ou te di m t ap manje pikliz menn. Ba w ap tou si menn. An, e sa k te anndan mouchwa, e sekrè sa a? Mete do la tande papa. Ba w ap tou si. Anndan mouchwa, e sa k te sekrè a? Pa janm fè m kaka sa ankò tande papa. Ah, bon. Ah monchè menn. Kisa? Baba!